Ou menm antanke yon jèn ayisyen, nou konnen ki ta sanse an karantèn depi an mas, si m pa twonpe m, wi, depi an mas, pou jis kounya ou an karantèn. Depi 25 mas, depi 25 mas jiska prezan la, nou toujou an karantèn. Depi 25 mas e jiska prezan ou an karantèn. Di nou kòman w viv eksperyans sa a? Bon, e karantèn nan li pa bon pou nou. Rezon k fè l pa bon pou nou pa bò isi, sè ke moun yo pa respekte konsiy yo. Ok. Moun yo, yo toujou nan lari, mache toujou ap fonksyone, tout bagay toujou, pifò bagay toujou ap fonksyone. Gen moun, pase pou yo pa fonksyone, yo fèmen biznis yo, epi lè yon moun vin achte, yo ouvri biznis lan tou piti. Pou yo vann ba moun nan. Fason pou yo ka vann bay moun. E, aktyèl, etan done ke nou konnen ke anpil konpatriyòt ayisyen nan rejyon metwopolitèn nan, e anpil ladan yo se komès yo fè. E kijan w wè sitiyasyon an ye pa rapò avèk anpil ayisyen nan kesyon komès? E paske nou konnen anpil ladan, anpil ladan yo se, wi, anpil ladan yo se nan lari a, e yo travay, m kapab di yo travay, paske se komès yo fè, e aktyèlman la, èske moun sa yo, yo gen posiblite, yo gen otorite, yo gen pèmisyon, yo ka pran lari a toujou? Non, paske apati de demen, yo p ap bay moun pèmisyon sou telefòn yo. Apati de demen, moun p ap gen pèmisyon sou telefòn ankò. Sou telefòn. A vle di se sèl tankou ki se travay moun nan. Si moun nan ap travay, kefe a ka pran pèmisyon pou moun nan. Ok, kefe a ka pran pèmisyon pou li. Men moun tankou pèmisyon pou moun achte, ta sòti, tankou pran pèmisyon pou kont ou, swadizan pou al regle yon bagay, daprè sa ke m tande. Nan Santiago la, gen posib pou pa genyen l ankò. Wi, nan Santiago la, li posib, li pwobab pou pa genyen l. Ok, ok, m konprann. Sa vle di la. Tankou moun, ou sonje nou gen anpil konpatriyòt nou yo ki te konn ap vann tenis. Egzakteman. Se moun sa yo menm m ap pale a. Non, lari a blanch nèt. Men sòti moun sa yo, moun sa yo, si yo anfème yon kay nan men yon moun ki gen bon fwa, tankou m gen yon seri de konpatriyòt mwen, yo fè yo pou yo, e mèt kay la pa nwi yo pou kòb kay. Pou kòb kay, paske li wè sitiyasyon an tèt anba. Wi, wi, sa se moun ki moun nan, wi, sa se moun ki viv tankou moun. Ok. E genyen tou ki desann kòb la, pa egzanp, genyen si yo ta peye 150, yo fè yo peye 100 oubyen yo fè peye 120. Wi, yo fè yo peye 100 000 pèso. Ok. Men se pa tout kote. Bagay yo konplike. Avèk tou dènyeman an la pou m byen di w tou, yo mache bay manje nan tout kay yo. Yo pase kay an kay bay manje. Wi, men èske nou menm antanke Ayisyen nan Santiago tou nou jwenn, genyen k jwenn? Wi, Ayisyen yo jwenn manje nòmal, yo pa gade sou nasyon. Sou nasyon, tout moun jwenn. Wi, leta, tout moun jwenn manje, kit ou te brezilyen, kit ou te ayisyen, kit ou te nenpòt nasyon ya, yo frape pòt lakay ou sòti, yo ba w manje nòmalman e yo ba w manje a tou menm jan avèk pitit tè a. Ok, ok. Sa son yon bèl jès li ye. Nou felisite sa. Wi, yo ba w manje a, yo ba w manje a menm jan a pitit tè a. Yo bay pitit tè a yon bwat, yo pa konn sa k nan bwat la, ni tou yo ba w yon bwat, yo pa konn sa k nan bwat la. Tout moun jwenn yon bagay. Wi, tout moun jwenn yon bagay. E se byen sa, se byen sa, m felisite sa, se vrèman enpòtan. E bon, ebyen, pa gen pwoblèm. Bagay la pa fasil. Pa gen pwoblèm. E pa fasil se Santiago. Ok, nan moman sa, sitiyasyon an, li vrèman difisil nan Santiago. Li vrèman, vrèman difisil. Paske se, kòman nou gen yon bagay lakay nou, nou toujou di manman pitit mare senti. Pa gen pwoblèm. Se. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Kòman w ye, kòman w ye, di nou kòman w ye. Avan tou n ap di w ke nan moman an ou an dirèk nan emisyon Info Plus ki fèt chak samdi. Se vrèman enpòtan pou nou te antre an kontak ansanm avè w, pou nou fè yon ti dyaloge ansanm avè w antanke yon jèn ayisyen k ap viv nan Santiago, ki nou konnen ki an karantèn, sa fè plizyè tan. E byen petèt gen dwa gen kèk lòt konpatriyòt ayisyen ki nan emisyon an ansanm avèk nou la ki pa konnen ki sitiyasyon anpil konpatriyòt ayisyen yo nan Santiago aktyèlman la, nou twouve ke li vrèman enpòtan pou n fè ti pale sa ansanm avè w. Di nou kòman w ye. Nou an plen fòm wi la, nou an plen fòm wi la, li fè tout bagay trè byen wi la, nou anfòm, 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 anfòm wi la. Ok, men di nou non, kòman sa ye pou le moman nan Santiago? Bon, ou konnen, nan Santiago nan moman la pou deplase fòk ou gon pèmiso nan men w pou w nan lari, ou pa ka soti konsa konsa e sesi pou bò kote pa nou la, men tout bagay an plen fòm, ou pa konn nou konnen, ou konnen nou pa nan tout Santiago a men pou Kote nou ye nan Ritcho laba la menn tout bagay trè trè nòmal pou mwen. M pa konn pou tout moun men nou konnen nou pa menm jan ak tout moun epi nou ap n ap viv. Ok. E nan jou k pase yo, m resevwa yon enfòmasyon. Etan done ke m konnen ke w ap viv, ou se yon nèg ki domine anba, ki domine anba, epi m te di nan moman la fò nou fè yon ti pale ansanm avè w. Ou se yon nèg ki domine anba, e nou resevwa yon enfòmasyon, ta sanble, e nan jou k ap vini yo, ta sanble depi kèk semèn la, e gon lòt viris ki anvi atake Santiago. Brother pa m, e m bliye pou m di w sa menn, gon viris atè a la vre frè m, sa pi rèd ke kowona brother pa m, sa pi rèd, sa pi anraje ke kowona menn. Men yo di lè l. Sa pi anraje paske gen anpil moun ki gentan frape pa li menm nan Santiago la espesyalman. Egzat. Espesyalman m pa bezwen di moun nan menn, ou konprann? Li gentan frape la, l ap fè ravaj la menn, l ap pase ak rèd pa la menn. Waw, waw. Monchè, e, monchè, e, nou oblije ri. E pa ri nou te ka ri, nou oblije ri. Wi, nou oblije ri paske sitiyasyon an yon ti jan konplike paske pa rapò avèk lòt viris sa. E, men lòt viris sa menm, e, yo pa ko dekouvri non l? Yo jwenn non li papa, yo jwenn non li, sof ke ou ka jwenn medikaman pou li menn. Egzakteman, men kòman l rele? Ou ka jwenn medikaman pou li menn. Razè a brother, razè a pa ka travay a frè. Se li menn k ap fè lapli e le bo tan nan Santiago nan moman la. Moun pa twò. Mezanmi, mezanmi. Moun pa twò aksantye sou kowona menn. Moun plis aksantye sou viris sa m ap di w la la menn ki rele razè a brother pa m. Ok, pa twò lontan te gen yon repòtaj ki te sòti nan Mega Noticia ki te di ke an Ayiti, moun yo te di an Ayiti, yo p ap mouri de kowonaviris la, men y ap mouri de grangou avèk de grangou. Ebyen, nan ka sa a, m kapab konsidere pa bò nan Santiago, lefèt ke, bon, tout gran Santiago, 38 komin nan rejyon metwopolitèn nan, an karantèn. Sa vle di m kapab konsidere nan Santiago la, moun yo pa tèlman frape de kowonaviris la, mantalman moun yo pa frape de kowonaviris la, men yo frape de razè, pa ka travay, pa ka soti pou al vann, di nou. Anyen menm, anyen menm, anyen menm. Sitiyasyon an vrèman konplike pou anpil konpatriyòt nou pa bò isi a. Ok. Li vrèman konplike paske gen anpil lè nou pale menm, paske nou konn vire n fè ti soti, n kontre ak ti machann yo k ap kouri dèfwa, ki kouri met yon ti bagay atè epi kouri pran, ki pa dèfwa ki nan valiz li fè biznis la pandan m ap di sa lè n ap desann nan sant, paske ou konnen nou pa ka pa vire menm lè. Non, non, m konn sa, m konn sa. N ap pran pèmisyon pou n al kontwole beton an kanmenm. E lè n ap pase kote yo met nan valiz yo, y ap di w men m gen tèl bagay, men m gen tèl bagay, èske w konprann? Men k ap di men kòman bagay yo ye, men mwa ka rive sou kont yo, men mwa bil rive, bagay. Èske w konprann menn? Sitiyasyon an konplike frè m. Yo pa gen pwoblèm ak kowona, moun yo pa twò pè kowona nan moman la menm. Yo plis pè lòt viris sa m di w ki rele razè a. Razè a. E di nou non, sa fè konbyen tan ou menm antanke, bon, sa fè konbyen tan ou gen nan karantèn? E li fèt mwen menm espesyalman los mwen espesyalman brother pam m pap idantifye m non sou nan emisyon an mwen espesyalman e m pati pou 3 mwa deja la brother pam. 3 mwa an karantèn ou pa al travay? Menm menm. Menm menm brother pam. Etan done nou te gen gran paran men nou te gen gran zanmi e ki koz nou ka viv nòmalman atè a la men èske w konprann se yonn nan rezon ki fè nou ka fonksyone yon fason men. Sa vle di, e sitiyasyon an, nan yon sans, nou kapab di li konplike e li vrèman konplike. Anpil, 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 anpil brother pam, anpil, anpil. Nèg se, kòm ou pa ka di gwo pawòl sa, e lè w oblije met lanbou dò w la brother pou fonksyone. Mezanmi, e nou tande, nou tande kijan. sitiyasyon an ye, kijan sa ye e nan chak kote yo. Mezanmi pataje, pataje, pataje. E nou gen Wisbenson Ismael ki ansanm avèk nou. E pa gen pwoblèm frè m, nou anfòm Wisbenson, ou konnen fòk nou fè travay la. E fòk nou fè travay la, fòk nou dyaloge ansanm avèk konpatriyòt yo pou nou konnen kijan chak kote yo ye, kijan sa ye chak kote. E nou pwomèt ou, e se konsa nou pral fè l prèske chak samdi. E n ap pran yon inèd, yon 30 minit, inèdtan, n ap ba chak moun e yon 5 minit, chak moun yon 10 minit, e yon 5 minit chak moun, pou nou wè kijan nou kapab dyaloge, pou nou konnen tèl zòn, kòman sa ye ladan, kijan sa ye, kijan bagay yo ye. Se vrèman, vrèman enpòtan pou nou dyaloge. Mwen, non, m pa tande w byen. Alo, alo, alo. Alo, bonswa, kòman w ye? Ebyen, byen, mwen deja di w byenveni nan emisyon pa w la ki se Info Plus, depi peyi Chili, vil Temuco, rejyon Araucanía. Ou gen ansanm avèk ou zanmi w Lifèt Nelson. Zanmi pa m, ann pale, di nou kòman w ye, kòman sa ye, ki kote w ap koute nou? Ya, m ap koute w depi Valparaíso, m vrèman kontan e m ap felisite w pou emisyon sa a tou. Ou pa kite m rele. Ok, m kontan sa, lefètke yon zanmi Valparaíso gentan rele nou. Pa bliye, jodi a, yè vandredi a, fè 8 jou depi Valparaíso antre an karantèn, si je ne me trompe, si m pa twonpe m. E gen anpil moun nan Valparaíso ki trè enkye, ki gen anpil enkyetid pa rapò a sitiyasyon sa, paske pa gen travay, peyi Chili pa gen travay, epi moun yo an karantèn. Genyen posibilite ki kapab sa k te fèt an 2019, an oktòb 2019 la, li gen posibilite pou l repete nan jou sa yo, si ta pa genyen yon bagay ki fèt nan peyi Chili. Zanmi pa m, di nou kijan sa ye nan Valparaíso. Ya, bon, nan Valparaíso nou trè byen, ou konnen nou an karantèn, e yè vandredi a fè 8 jou depi nou an karantèn, yo mete yon jou ankò, m panse l ap pran fen, e lòt vandredi, petèt. E avan w al pi lwen, tande, avan w al pi lwen, ban m tou di w sa, pa di l ap pran fen vandredi, paske mwen menm, lè m te an karantèn nan Temuco, yo te di se te pou 7 jou, apre 7 jou, yo di 7 jou, apre 7 jou, yo di 7 jou, jis li te vin dire 3 mwa, ok? Jis te vin dire yon mwa. Jan maladi an ye a nan zòn. Ok, ok. Sa va depann de konsa. E jan maladi an ye a. E jan m di w la, m vrèman felisite, m felisite tout konpatriyòt nou ki anba live lan tou, m felisite tout moun k ap tande nou tou, m felisite w pou travay la w ap fè a. Ok. E toujou kenbe la paske m panse travay w ap fè a, li pa gen pri. Ou konn sa m di fò li pa gen pri, men rete pozitif, ou konprann, rete pozitivite epi n ap avanse. Pa gen, m panse si travay w ap fè a, petèt nou youn gen dwa pa ba w rekonpans lan, m panse pi devan w ap jwenn rekonpans lan nan sa w ap fè a. Ok, mèsi anpil, anpil, anpil.